M pa vin fè moun yo kouri la non. Depi tann dat m pa wè nèg a tenis lan. Oh, nèg a tenis lan, sa k pase? Ey! Monchè, koze pa pou m pral esplike w. Oh, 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 men. Èske w te vle konnen? Men misye sou. Anvan w kòmanse pale, bon kou nan sa. M konn bwè kleren avè w, gad kòman misye frekan menn. Men papa, kòm konnen w pa konn bwè kleren, sa k pase? Esplike m. Monchè, koze pa pou ou, fò m esplike w. Monchè, m pase lakay mennaj mwen talè a. Lè m rive, pandan m pa antre anndan, m tande se ay, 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 e lè m antre anndan, m presize w nèg anndan avè yon nounous menm k ap fè bagay ansanm avè l. M pase lakay machann kleren an, m achte 100 dola kleren, men sa k rete ladan l. M ofri w kòmande si w konn bwè kleren ansanm avè m. Men kaka, men kaka, men kaka, hee, anben, nan ka sa, sa w ap fè menm? Sa m ap fè? M ap fin bwè kleren nèt, m touye tèt mwen. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Oh! Bon isit m pè nèg isit. Touye tèt mwen, ou wè kleren sa, m ap fin bwè m touye tèt mwen, paske m pa nan koze fanm sa ankò.